Wi, e Jean Gardy Bien-Aimé, e ki lè, a ki laj menm Jean Gardy Bien-Aimé rekonèt li oswa di you know what, sinema s on bagay, e petèt se talan m oswa se sa mwen menm m ka fè pou m pèse nan mond lan. A ki laj menm ou jwe premye fim oswa a ki laj ou rekonèt ou se yon aktè? Se pa yon kesyon de laj. Paske mwen depi m lekòl, m renmen teyat. Ok. Sètadi ke m te konn fè bagay pyès teyat, bagay lekòl, timoun, fè moun ri, bagay sa yo. Men, e di ke lè m fini, m fin lekòl, m fin gran, m fin inivèsite, m vin pran teyat o serye, men m pa t pran l trè o serye. M vin pran teyat o serye, se aprè le départ des Duvalier, se an 86. Ok. Bon, m vin ekri pyès teyat, m al jwe nan tout vil pwovens yo. Men m pa fè long feu ladan l, m pa ret pou lontan ladan l, paske se yon pyès teyat m te genyen m al pote bay Reynald Delemme, Baba, pou l filme pyès teyat la. Mwen, lè l fin li pyès teyat la, l di, en, sa, nou pa ka fè yon pyès teyat a sa. Al chache aktè yo, mete, chache tout eleman yo, mete yo ansanm, n ap filme sa, n ap fè yon fim avè l. Se fim sa ki rele Les gens de bien. Les gens de bien. E se premye fim e Jean Gardy Bien-Aimé pral. Se premye fim m pral jwe, ke Reynald reyalize ansanm avè m, byen antandi, men Reynald ki te reyalizatè, m pa t ko reyalizatè. Epi se nan sans sa a m ka di, bon, m kòmanse nan sinema. Epi apre sa, tout rès yo vin vini pa la suite. Les gens de bien, L'enquête se poursuit. Sikatris. Sikatris, 1, 2. Fils, Kap a la une, Milyonè pa erè, Take it or leave it. Tout vin antre pa la suite, paske m p ap ka enimere tout, m p ap sonje yo. Ok. Jodi an, ann di konbyen film konsa an total Jean Gardy e non sèlman jwe nan yo, men ekri tou? Bon, on ventèn. On ventèn. Wi. E kiyès nan yo ki make istwa nan sinematografi kòm on gwo aktè? Paske jodi an, si pa t gen Baba, pa t gen Jean Gardy, e tant d'autres ankò, m pa kwè MK te ka sa l ye la jodi an, paske se nou menm ki fè, e nou pral, m pral poze on kesyon de MK tou, men se nou menm ki fè chemen an, ki fè jodi an, jèn sa yo k ap jwenn posibilite pou y ap fè kòb nan sinema a konsa. Bon, fim, mwen menm m pa konnen, se on kesyon de pitit. Fim se kankou pitit li ye. Ok. Lè yon manman fè 5 pitit, ou pa pral mande l ki pitit li renmen pase tout. Petèt ka gon pitit ki akwoche a manman an plis, ki bay manman an plis atansyon, manman an ka gon panchan pou li. Ok. Men manman an renmen tou lè 5 pitit yo, menm jan l renmen premye a, menm jan l renmen dènye a. Menm jan. Mwen, m renmen fim mwen, tout fim mwen akwoche m, paske premye bagay m toujou fè lè m ap fè fim, fòk mwen renmen fim nan anvan m bay piblik la li. Sa di ke tout akwoche m, sa di ke fim, m ka di ki make m, paske e li te trase yon istwa ke anpil moun te retwouve. Se Sikatris. Paske Sikatris, wè. Paske m jwenn anpil moun jwenn mwen. Oh, an palan de Sikatris, e ban nou pran yon kèlke segonn, m ap montre nou yon ti bagay nan Sikatris jodi a la. M kwè, ou pral yon ti jan sezi, men se te sipriz yo sa. Antouka, ban m montre nou de ki fim egzakteman Jean Gardy Bien-Aimé ap pale a. Sikatris la se yon fim lè m te timoun, lè m bezwen ekri kèk ti boubout, kèk ti mennaj, m konn al tande Sikatris pou m ka pran fransè, men Jean Gardy te vrèman yon jèn gason e tèt chaje nan moman an. Il est, madame, de ces situations dont on ne sait si l'on doit se réjouir, si l'on doit pleurer. Que je me réjouisse ou que je pleure, dans mon cas, ce serait toujours du pareil au même. Car en dépit de tout ce qu'on peut penser de moi, tout ce que vous, vous pensez de moi, on a toujours considéré que l'amour est un tyran qui n'épargne personne. Il n'est pas étonnant de voir aussi, madame, une reine prise d'un berger. Dans ce domaine, la raison n'a aucun pouvoir. Je suis impuissant de faire taire cette passion qui grandit en moi, si forte, si grande qu'elle m'empêche d'entendre la moindre petite attention de ce que pourrait imaginer le monde. Mesdames, je vous prie de m'excuser de mon intervention, mais il y a des choses qui ne peuvent pas attendre. Ne vous occupez pas de nous. Continuez, n'est-ce pas, Marie? Wè la, se te Sikatris. Sikatris se yon fim ki make lavi anpil jèn, anpil moun. E youn nan bagay ki enteresan nan Sikatris, se ke fim sa, li te pou tout kouch moun. Li te pou tout kouch moun, ke w se yon moun ki entèlektyèl depase, ke w se yon entèlektyèl nan mitan, ke w anba nèt, ke w se yon blagè, ou se komedyen, kèlkeswa moun nan, ou jwenn yon bagay nan Sikatris. Monchè, bravo pou fim sa, e bravo ankò pou tan dot lòt fim ankò ke w ekri, e jodi an ki fè ou se moun ou ye a. Nan sinema, m ap poze yon dènyè kesyon pou nou ka pase nan biznis Jean Gardy ki vrèman enpòtan, piske jodi a, ou se yon reprezantan TLC. TLC gen anpil moun ki bezwen konn sa k TLC a. Gen de moun ki nan milyonè nan TLC deja, gen de moun ki te achte kay, gwo machin. Nou pral pale de sa, se sa k fè nou rele emisyon sa a Je Kale, se pou nou kapab ede de moun oswa de jèn tou ki pa konn kijan pou yo fè kòb, kijan tou yo kapab fè kòb. Jean Gardy, ou travay ansanm avèk pwodiksyon mesye Jesifwa yo. E ki gen Sifwayèl sitou. E ki genyen yon fim ki se Jalou. Fou Jalou. Jalou Fou. Monchè, fim sa se yon fim mwen gade omwen 50 fwa deja. E se chak lè w gade Jalou Fou ou wè yon bagay petèt ou pa t wè nan lè w te gade l la. Wè. Men m ta renmen konnen, paske lè w di la famille Jesifwa, ou wè egzakteman blag, ou wè griyen dan, ou wè komedi. Èske li te fasil, m ap gade yon konba w fè avèk Sifwayèl, ou pile pye Sifwayèl, k ap rele anmwey. Depi lontan, tout moun k ap swiv Jean Gardy, yo konnen nan tout fim w ap ekri, gon pati komedi nan fim nan. E ki enteresan paske gen de moun k ap viv avèk strès, se sa y ap tann nan fim nan pou yo fè yon ti souri. Paske moun nan pa ka fè dezèdtan ap gade yon fim pou li rete twò serye nan fim nan. Kijan sa ye ou menm, Jean Gardy ki deja yon blagè deja, pou vin jwenn Sifwayèl ankò ki soti anndan yon fanmiy blag, kijan sa ye pou nou konsantre nou pou nou menm filme yon epizòd nan yon fim? Bon, alò fò m di w tou, Sifwayèl fè teyat, se vre, men se yon sipèb aktè li ye tou. Misye trè bon, e di ke mwen menm m pa t atann ke m t ap jwenn pèfòmans sa a pou misye. E se sa k fè m pwofite m felisite misye piblikman. E paske gen de nèg se sèl teyat li ka fè. E lè w mete l nan fè fim, paske sinema avèk teyat se de bagay diferan. Moun nan gen dwa briyan nan teyat epi l pa ka fè sinema, moun nan gen dwa briyan nan sinema, li pa ka fè teyat. Se de bagay diferan. Yon moun ki gen tandans asosye yo. Men misye trè bon. Menm jan avèk Tonton Dezirab. Tonton Dezirab se yon sipèb aktè. Men sèl pwoblèm mwen gen ak Tonton Dezirab, li pa vle etidye skrip li. Se lè l rive sou plato a. Li lage mo k fè yo plezi. Wè, bon. Apre sa, depi w wè l etidye skrip li, li vin jwenn ou, l etidye senaryo l, ah, se yon sipèb aktè. Wè. E jiska mentnan la, pandan tout karyè w nan sinema, si gen yon moun, de twa moun ou kapab di moun sa yo se de moun ki ba w mwens difikilte lè w ap travay avè yo. Bon, ou travay avèk Baba, Baba se gwo aktè, ou travay avèk Sifwayèl, Dezirab, ou gen yon patnè menm se te polisye nan yon fim nou te ye, ki jwe nan yon pakèt movie, ou travay avèk yon pakèt moun, ou travay prèske avèk tout moun ki gen non nan sinema. Antouka, n ap pran yon ti poz, n ap tounen nan kèlke segonn avèk Jean Gardy Bien-Aimé, c'est notre invité pou jodi a nan premyè soti emisyon Je Kale wi la. Veye ti rès yo pou nou souple. Depi 89 de je m kale, yo pa janm fè anyen pou peyi sa mache. Ti konesans ke m te genyen, s on anbago yo lage nan peyi a. Malgre sa y ap detinen nou, yo di ke nou p ap janm konn sa nou vle. Pèp ayisyen fò n pran konsyans pou n retire peyi sa nan sa l ye a. Ici, c'est la radio Télé Prince. Nous sommes live depuis Miami. Et mon nom, c'est Prince Charles, le directeur de cette station de radio. Se yon plezi jodi a pou nou soti avèk premyè emisyon Kale Je. Se yon emisyon k ap la pou jenès yo, petèt pou nou konnen listwa avèk e de envite nou pral genyen yo, piske gen des invités de classe. Pa egzanp, jodi a, nous avons avec nous youn nan pi gwo aktè k pase nan e nan tout moman oswa tan sinema ayisyen an. Je parle de Jean Gardy Bien-Aimé. Men jodi a ki pa sèlman yon aktè, misye pa sèlman yon kontab, li pa sèlman yon jesyonè, men misye gen plizyè lòt tit ankò. Misye se yon foutbolè e jiska mentnan pandan n ap gade Jean Gardy Bien-Aimé a la, n ap wè se yon moun ki poko vle lage foutbòl la. M pa konn kilè l ap vle lage l, kilè l ap lage l, kilè l ap janm vle lage l, se lè l mouri, se lè l mouri sèlman l ap lage foutbòl la. Men andeyò de sa, nou vin dekouvri yon lòt bagay lakay Jean Gardy Bien-Aimé ki se yon biznisman. Jean Gardy, il y a un mot k ap fè pale de li pandan kèlke mwa sou tout rezo sosyo, se TLC. Wi, TLC. Kisa k TLC a, Jean Gardy? TLC se Total Life Changes. Se di ke se yon konpayi ki la ke m estime ki trè pozitif paske li menm ka pa l la diferan. Konparativman a lòt konpayi an Amway oubyen whatever ki jan yo rele lòt yo, k ap mande pou ap mache de pòt an pòt pou ap al ofri moun, mande moun, gen de moun ki fè kòlè sou ou. TLC diferan. TLC li menm, li kreye yon website pou ou, epi apati de website la, ou voye de link bay tout moun ki ta renmen patisipe nan biznis. Sètadi ke Ou voye link pou moun nan si l ap anwole, e pou l anwole, ki pèmèt li ke depi l anwole, li menm li ka, olye mwen menm pou m voye vann li, konpayi a ap ba l yon link pou kont li, pou l vann li menm, e l ap envite moun pou l rantre. E chak tan l vann, konpayi an peye l, e se pa link, se sou telefòn li, sou konpitè l, li fè sa, li pa al devan pòt kay ankenn moun. Se de moun ke l konnen avèk nenpòt ki moun, li gen kontak yo sou tout WhatsApp li, sou tout Facebook li, sou tout sa l genyen, li voye link lan ba moun nan, moun nan ouvè, si gon bagay li bezwen, moun nan ouvè link lan, l achte sa l bezwen. E sa ki gen nan website la, se yon seri de bagay ki trè, trè enteresan, se de te, gon te ladann ki la, ki lave anndan, sètadi ki netwaye, ki clean ou, se yon cleansing li ye. Li di ke li netwaye w, li pèmèt ke li dezentoksike w pou retire tout bagay mikwòb ki anndan w, tout vye grès. E ki trè bon. Li menm li pa la sèlman pou megri, paske gen anpil moun ki pè pran l paske gen afè megri. Non. Li retire grès ekstra, paske si tout kò w nòmal, anfòm, li pa gen anyen l ap retire. L ap annik netwaye, l fini. Epi gon ji tou, yon bous, yon ti ji ki trè bon. Lè m ap di ti ji sa, bouch mwen kouri dlo. Mentnan, m ta renmen anpil moun ke patisipe e nan antre, e m ta renmen pou tout moun k ap tande la, rele m nan telefòn, 786 624 19 45, monte sou WhatsApp mwen pou m voye link lan ba ou, epi pou w ka, si w vle anwole pou antre, pou anwole, pou w ka gen pwòp biznis pa w. Si w vle achte tou, pou achte, nenpòt sa w fè, li bon pou mwen. Sètadi ke m pa bezwen sèlman pou achte, m ta renmen ke w gen biznis lan, non sèlman kounye a ou ka achte pou tèt ou, men ou ka vann tou, epi ou ka enskri moun. Ok. So se yon biznis ki fè businessman ak businesswoman. Ki fè businessman, vwala. Se mo a sa. TLC pa la sèlman pou achte pwodui an, men ou ka vin devni, pèmèt ou antre nan biznis. Ou ka vin devni pwòp businessman ou se yon businesswoman. E pwosesis la, èske moun nan gen yon pri pou li peye pou l antre nan biznis lan? Bon, nan TLC, pri ou peye a, m pa kwè se yon peye li ye. Se yon òdè. Pou antre, fòk ou plase òdè sa. M kwè ki 149 dola, yon monnen. Yo voye machandiz ba ou pou 149 dola. Ok, yo voye machandiz ba ou pou 149 dola. Men pou kapab antre ladann, fòk ou plase òdè sa. Premye bagay la, ou dwe fè yon òdè. Wi, ou plase yon òdè. Yon fwa ke ou gen òdè a, kisa konpayi an fè? Li kreye yon website voye ba ou. Sou website ou a, ou monte, kounye a, premye òdè ou gen dwa vann nan, dezyèm oubyen twazyèm òdè ou gen dwa vann nan, ou gentan tire kòb ke ou te peye antre a, plis a benefis dèyè l. So, sa vle di, lè yo voye òdè a ba ou, yo voye yon kantite pou vann, non sèlman pou antre lajan ou te depanse a, pa egzanp, si se 200 dola. Yo voye yon website ba ou ki chaje a machandiz, se pa yon kantite non, ki ilimite. Ki unlimited. Wi, ki ilimite. Sètadi ke ou ka vann otan ke ou vle, paske li pa gen limit ladann, paske konpayi an, otan de order ke w ap plase, se otan de pwodui li menm ke l ap ogmante. So, sa vle di dè se jou ou fin fè order a, ou tou otomatikman devni yon businessman ou se yon businesswoman. Businessman, that's it. Epi kounye a, al ap monte sou website ou, aprann website la, share link lan, bay tout moun, epi se, m gen moun konnen, mwen bay sa yon ti jan jennen, m gen moun konnen ki t ap travay full time. Lè yo voye, lè l enskri nan konpayi sa, yo voye link li ba li, li chita, li bay yon 3 zè tan pa jou, li pa bay anpil non, 3 zè tan pa jou. Li vin rive nan yon faz kote ke 3 zè tan pa jou a, li wè l tèlman rapòte l ke 8 è tan l ap fè yon lòt kote l ap travay la. Li fokis sèlman pou sa. E si m di w konbyen kòb moun sa ap fè pa mwa, ou pa konn se dyòlè m ap fè, rantre, w ap fè menm valè kòb sa. Paske m gon piti la menn ki gen petèt 4 mwa nan konpayi an menn. E li over 10 000 dola pa mwa. Ki travay w ap fè k ka peye w kòb sa? Wè, wè, wè. Non, sa se enpòtan. E lè moun nan fin fè òdè a, moun nan antre nan konpayi a, li depanse, moun nan fè yon envès yon kòb. Epi yo kreye yon website pou li, pou tout moun k ap konprann sa. Website pou li, apati de website pa l la li menm, li kòmanse share link lan bay moun, envite moun, tout moun ki rantre. Epi sa k bon nan konpayi an, chak sa w vann konpayi an touche kòb pa l al voye peye w. Ki siyifi, ou gen dwa chita, se sa sèlman ou fè, se voye ou voye link lan ale, ou envite moun patisipe, ankouraje moun achte. Ankouraje moun achte, paske ou menm tou, lè w gen de bagay lè w bezwen tou, ou achte pou ou tou. Fòk ou travay, wè, wè. Konprann? Se si w vle tou achte pou ou, paske depi gen moun k ap achte, kèlkeswa jan l ye konpayi an peye w. Men èske nou gen de moun ki la pou ede w e konprann biznis lan? Non sèlman ou antre ou gen website lan, gen de moun ou konnen ki bezwen de pitit enfòmasyon. Men nòmalman, moun ki te la anvan, moun ki monitè m nan, ki te ban m enstriksyon an. Kèlkeswa sa w bezwen, depi w fin antre, depi w rele m, ou di m ke w ap antre, sa enterese w. Premye sa m fè, m mete w an kontak ak moun nan, tout sa w bezwen, ke mwen m pa ka ba ou. Paske mwen, m panse m ka ba w tout eksplikasyon, men m pa ka di sa nèt, paske gen de bagay m konn bezwen, e misye m konn rele. Ok, ok. Antouka, se enpòtan, se yon biznis ki petèt kapab ede anpil moun. E se si, e m pa kwè biznis lan ou bezwen se Ozetazini sèlman pou ye, ki kote, men èske kèlkeswa kote w ye nan mond lan. Kèlkeswa kote w ye sou planèt tè a. Avèk sèl diferans, gen peyi ki petèt ki un petit peu à gauche de système électronique ke nou gen an. Pa egzanp, si w pran Ayiti, si w moun nan biznis lan an Ayiti, e konpayi an, si moun nan order, se pou l voye order a ba yon moun Ozetazini ki gen yon adrès Ozetazini, epi lè moun nan resevwa order a Ozetazini, kounye a pou l ship li voye l ba ou an Ayiti. Oh, ok, ok, ok. Se yon ti jan. M pa konn si se paske o nivo regulation Ayiti, ou konnen Ayiti se yon peyi. Wè, se yon ti jan plis konplike. Antouka, sa ki enpòtan nan biznis lan, ou menm ki petèt pa gon travay, ou menm ki ta bezwen gen yon lòt tip kòb k ap antre nan men w, se pa ti kòb, gwo kòb, se ou gon biznis, ou pa genyen schedule. Ou travay lè k fè w plezi. Sèl sa w gen pou fè se pataje link lan epi ankouraje lòt moun tou pou moute sou link lan, pou gade pwodui. E pwodui se son de pwodui ki vrèman efikas piske son biznis k ap fè pale de li nan tout rezo sosyo yo. Jodi a gen de moun ki kòmanse gen bon ti kòb nan men yo, gen de moun ki gentan achte machin, gen moun ki gentan achte kay nan sèlman biznis sa. Non men sa m sot di w la la, moun mwen di w k ap fè 10 000 dola pa mwa, sa son monnen wi l ap fè devan moun k ap fè kòb pa mwa. Wè, devan moun k ap fè kòb. A wi, son monnen wi, di ke m oblije pran l kòm egzanp, paske omwen ke m panse chif sa ka enterese moun. Men lè moun nan al enfòme, lè moun nan antre nan biznis lan, l kòmanse ap enfòme pou l ap jwenn enfòmasyon k ap vin jwenn li. De valè lajan l ap tande gen moun k ap fè pa mwa, e bagay ki ka fè moun reve. Se bagay enkwayab. Bon, bagay ki Se bagay enkwayab. Antouka, Jean Gad, premye òdè a, ban n di moun yo ki pri l ye, se san konbyen dola? 149 dola. 149 dola. Èske w bezwen yon moun ki gentan nan biznis lan ki pou ede w fè òdè sa, ò kenpòt moun ka moute sou TLC, www.tlc.com? Non, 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 non. Moun nan, m ap voye yon link ba moun nan. Ok. Moun nan ap rantre sou link lan. Alò, link m ap voye ba li a, se link enrollment lan. Ok. M ap voye l ba li, epi kounye a l ap rantre nan link lan, epi kounye a, li pase, li al kote yo mete pou anwole a, epi y ap montre l non, prenon, adrès, epi lè l fin ranpli tout bagay sa yo, ki adrès kote pou yo voye pwodui a pou li, epi kounye a, gon kote y ap mande l pou l rantre mòd de peyman, ak kisa l ap peye, si se yon kat de kredi l rantre kat de kredi a l peye, epi that's it, li pa bezwen mwen. Si moun nan gen dwa te an computer nan bagay online, li pa bezwen m, li sèlman bezwen m voye link lan ba li sèlman pou l ka rantre ladan l. E kèlkeswa lòt enfòmasyon moun sa bezwen, kòman pou l fè sesi, kòman pou l fè sela, w ap toujou la disponib, piske se ou menm ki te voye link lan pou li. Talè a, si gon kesyon l poze m, evantyèlman m pa gen done a, m gen moun ki ka ba l repons pou li, paske moun ki anlè m nan, li gen repons a nenpòt ki kesyon ou poze. Ok. So, le moman ou òdè a plase, website la fini, ou tou businessman. Businessman. Ou nan batay. Ou pa, wi, ou nan batay. Ou pa gen pou tann moun, ou pa gen moun pou ap tann. Non, ou pa gen okenn moun ou pral tann. Yon fwa ke ou enskri, ou plase òdè a. Paske mwen, m estime ke se yon òdè yo fè w plase jis pou ka antre nan konpayi a. Paske ou pa ka plase òdè sa si w pa nan konpayi a. Si w pa nan konpayi a, wi, se enpòtan. Konprann? Kounye a, se pou antre nan konpayi a. Yon fwa ke ou fini, konpayi an voye website la ba ou, ou gen website ou avèk non w sou li, ki gen tout machandiz li sou li. Ou pa bezwen esplikasyon nan men pèsonn. Mwen gen yon kesyon ke dènyè avan dènyè kesyon m ap poze w ki moute nan tèt mwen e de konpayi an. Èske lè yon moun moute sou website sa ou ban mwen an, moun nan fè yon òdè, èske se mwen menm k ap ay shipping ba pwodui an ba moun nan, or se konpayi an? Non, konpayi an. So ou pa gen anyen pou fè menm. Ou pa gen anyen pou fè non men. Se tann lajan w vin, se tann lajan w. Ou konprann bagay sa non. Ou wè si w plase yon òdè nan, m voye yon link ba ou, epi ou enskri, epi ou plase yon òdè, ou plase òdè a, m pa menm okouran non. M pa menm konnen menm. M pa menm konnen non. Sèl bagay, kòm konpayi an gon komisyon l ban mwen a chak moun ki Paske se sou, yeah, se lè komisyon an vini, m di, oh, apa gon moun ki plase yon òdè. M pa menm konnen. E se menm sa k pral rive pou ou tou. Lè w enskri yon moun ki antre anba w tou, ki plase yon òdè, ou p ap menm okouran non. Se lè konpayi an voye peye w, w ap wè, di, oh, ah, genlè gon moun ki plase yon òdè. E peyman sa fèt chak kilè? Chak wikenn? Chak... Bon, yo peye w, yo peye w chak semèn. M kwè, m pa ka di yo peye w chak semèn non. Yo peye w toutan. Ou konn sa fè m pa ka di w chak semèn? Paske konpayi an, chak tan yon moun achte, li gon komisyon ke l voye ba w. Ok, ok, ok. Se di ke komisyon an gen dwa vini chak jou, li gen dwa vini chak 2 jou, li gen dwa vini 3 jou. Sa tou depan de konbyen òdè ki fè anba, anba. Mentnan, kounye a, lè w fin mete 2 moun anba w, m kwè lè w fin mete 2 moun anba w, apati de 2 moun ke w mete anba w la, konpayi an gon bonis li peye w. Se kòb sa w jwenn fiks. Se di kòb sa, kit moun achte, kit moun pa achte, kòb sa vin jwenn ou regilyèman. Chak, m kwè se chak mwa, m kwè. M pa sonje sa non, men gon kòb ki vin jwenn ou regilyèman. Se son kòb ki di, bon, mèsi pou travay w ap fè, mèsi paske w ede lòt moun ki pou rejwenn konpayi a. Antouka, se vrèman enteresan. E nan Je Kale, se sa nou fè, nou chèche de moun petèt ki kapab enfòme nou, de moun ki kapab ede nou konprann. Gen de bagay, gen de avantaj ki gen nan mond lan la, gen de bagay, gen de kòb k ap gaspiye. Se jis paske nou pa jwenn yon moun ki pou ede nou, yon moun ki pou oryante nou, yon moun ki pou di nou, men ki wout, men ki chemen pou nou pase. Gen anpil moun k ap envesti nan yon pakèt biznis la, k ap pèdi kòb, e pou montan dè milye de dola, e pou otan, ou ka gen yon biznis ou pa bezwen depanse menm 200 dola, epi ou gen yon konpayi ki se pou ou li ye. Konpa, paske ou own konpayi an. Paske depi ou gen website la, se sou non website la ye, you own it. Wè, se ou k mèt konpayi an. Antouka, Jean Gardy Bien-Aimé, bay moun yo ki mwayen, ki fason, adrès, website, nimewo telefòn, paske ou menm. Bon, premye bagay moun yo bezwen la, se nimewo telefòn mwen, pou yo rele mwen, pou m ka konekte yo sou WhatsApp, pou m voye link la ba yo. Se sèl bagay, 786 624 19 45. Ban nou bay moun yo nimewo telefòn nan ankò. 786 624 1945. Nèg yo gon mòd sou teren an, lè yo di m dènye, kat dènye nimewo si se dat mwen te fèt. 1945, sa se dènye nimewo yo. Emisyon sa rele Je Kale, yon mesaj, yon konsèy pou tout jenès ki pral gade videyo sa e ki pral tande w tou k ap pale, e sitou ou menm Jean Gardy Bien-Aimé ki se yon egzanp. Monchè, ou se yon egzanp. E m pral ba w pale, ou konn sa ki, ou konn kisa, depi yè swa m ap panse, m di kèt, nan nivo Jean Gardy, sipèsta Jean Gardy Bien-Aimé ye a, epi s on moun m wè ki jis like, Jean Gardy menm pafwa konn bliye si se Jean Gardy Bien-Aimé l rele. Se lòt moun ki ap fè l konnen se mwen k Jean Gardy an. Pou otan lè m sou teren foutbòl la, nèg yo pale ak Jean, kenpòt jan yo vle, avèk respè tou, men kenpòt jan se tankou se de zanmi, nou fè blag avèk Jean Gardy Bien-Aimé. Monchè, gen anpil lòt moun k ap fè efò jodi an la, si yo te swiv lin ou, yo te gade w ki jan w ye, yo te kap reyisi nan lavi a. Paske ou p ap janm fin sipèsta toutotan w ap viv la. Se m panse se sa ou aplike, ou di, a, m fè movie se vre, tout moun konnen m, se vre, men èske sa fè m diferan pa rapò a lòt moun k ap viv? Èske sa fè m konprann m sou odesi de tout moun k ap viv? Antouka, si w gen yon konsèy, si w gen yon pawòl, si w gen yon mo ou vle bay a jenès la, piske se Je Kale, se pou jenès la nou fè l. Bon, premye bagay m ap di, se fè prèv de sajès, paske pandan ou jèn nan la, ou p ap ret jèn konsa toutan. E di ke fò se sajès ki pou mennen w lwen. Epi tout sa w ap fè, fò w mete detèminasyon. Epi toujou mande konsèy, paske pa gen moun ki gen syans enfiz. Pi w konprann ke si w ap fè sa la, ou tèlman konnen ou konn fè l, ou konn fè l pase tout moun, ou pa bezwen konsèy. Paske se sèl Bondye ki pa bezwen konsèy, paske li plase odesi de tout bagay. E ta mande ke pou nou travay di, pou nou kwè nan travay nou, pa kwè nan sa k pa pou nou, e pou nou, epi jete vye mès, jete dwòg, jete tout bagay Negatif. K ap anpeche nou avanse, epi gen respè pou Bondye, se lesansyèl. Mèsi bokou Jean Gardy Bien-Aimé. E di jenès la, se travay pou yo travay, antre nan TLC, se garanti ke lavi ap chanje. Se ou k pou bay mesaj sa. Bon, mwen di yo sa deja, antre la nan TLC, epi Epi apre yon sèten tan, n a rele m pou n ban m nouvèl. Nimewo telefòn nan ankò pou tout moun. 7 86 24 1945. 1945 se nimewo telefòn Jean Gardy Bien-Aimé. Mèsi Jean Gardy Bien-Aimé, se te yon plezi vrèman pou m te gen w avè m jodi a nan premye sòti emisyon Je Kale. Je Kale a, mezanmi, se pa je nou n ap kale, men se lespri nou, may nou, e konprann sa nou vle nan lavi nou. Paske jodi a, si w gen 20 tan, aprè 5 an, ou pral gen 25 an, aprè 10 an, w ap gen 30 an. Se si ke si ou pa t fè yon bagay pandan 20 tan an, make sure ke ou prepare 25 lan oswa 30 an. Pa janm gade pou w ap tann ke se Jean Gardy oswa se yon lòt tonton, yon matant, yon sè ki nan peyi etranje ki pral voye yon bagay pou ou, sa k pe ta rive nan lavi, e m pa mande Bondye sa, men li k ap kouri yon machin la, li fè yon aksidan, li pa ka travay ankò, epi ou menm ki te tèlman depan de moun sa, epi ou menm, menm kote moun nan chita, ou tou chita tou. Lè moun nan kanpe, ou kanpe, lè moun nan mache, ou mache, moun pa viv konsa. Sou tè a, gen yon ti espas tou piti pou chak grenn moun fè yon bagay. Bondye pa voye w sou latè pou bon tan, Bondye pa voye w vin pase ti tan sa pou plezi. Li voye w vin konble yon bagay. Se degaje w, leve epi konble sa w gen pou konble a. Mèsi bokou tout moun. Randevou a se pou yon lòt emisyon ankò. N ap gen emisyon sa k ap pase 3 fwa sou Radyo Tele Prince epi 3 fwa sou Facebook. Epi sou paj YouTube la, Jean Gardy Bien-Aimé, paj YouTube ou an, nan ki paj YouTube moun yo ka jwenn ou? Èske w gen yon paj YouTube Jean Gardy Bien-Aimé officiel, kote pou moun yo ka al gade videyo epi subscribe tou? Wi, m gen li, se Jean Gardy Bien-Aimé. Jean Gardy Bien-Aimé officiel. Officiel, yes. Ok, pa gen pwoblèm. Randevou avèk Jean Gardy Bien-Aimé. Tout moun se ale sou YouTube, make Jean Gardy Bien-Aimé, yon superstar konsa, yon icon konsa, pa ka gen mezi subscriber sa. Mwen menm, mwen mande nou nan Radio Télé Prince, ale pou n al abòne avèk paj Jean Gardy Bien-Aimé officiel la. Mèsi tout moun, randevou a se pou lòt.